w pran resous ki nan peyi a ak resous ki andeyò peyi a, Ayiti gen ase resous zimèn ki pou pèmèt li avanse, ki pou pèmèt li fè. Men, nou pa ka fè l pou kont nou. Fòk ou genyen yon gwoup moun, ke yo rele antre gimè elit ekonomik ou elit politik, men fòk gen de moun k ap, ki gen de pwojè serye, ki pou pran pawòl syantifik sa yo, ki pou pale ak moun, ki pou di men ki kote pou n ale. E ou pral pale avèk Lalime toutalè. Menm o nivo ekonomik, se menm bagay la. Paske tou sa Lalime ap di chak jou, sa m ap di chak jou, sa nou tout syantifik ap di chak jou, se sa nou ka fè. Men, sa pou moun yo konnen gen de fwa, e sa k fè, pandan w ban m opòtinite sa a, m panse bagay sa a fò, sa a fò m raple l pou tout moun. Paske gen yon bagay m tande souvan ann Ayiti ki deranje m. Lè y ap pale de espesyalis ann Ayiti, lè y ap pale de syantifik, epi m tande de moun k ap di w sa yo fè pou peyi a. Lè konsa, ou rann ou kont ke peyi sa gen pwoblèm. Syantifik la, espesyalis la, ke l ekonomis, ke l jewograf, ke l jesyonè de risk, kèlkeswa domèn li. Men djòb li, se pote yon pawòl syantifik pou di men sa k pou fèt. Men pawòl syantifik sa a, l pa ase. Si pa gen yon kote, si pa gen otorite k ap pran l ki pou aplike l. Kòman Lalime kòm ekonomis ka pale pandan 50 an pou l di ekonomikman men sa pou nou fè, lòt ekonomis ankò ke nou konnen yo ka pale toulejou, mwen menm ka pale toutan pou n di atansyon men si, men sa, men sa k pou fèt men si pa gen yon kote moun ki an chaj peyi a, ki responsab peyi a, ke l senatè, ke l depite, ke l minis, ke l premye minis, ke l prezidan ki pou di atansyon paske responsabilite final la se nan men yo li ye. Depi 10 an, m ap di 10 an, plis ke sa, m ap di atansyon, menm avan 12 janvye, n ap pote de pawòl pou n di nou an danje, men sa k pou fèt. Bon, m ap pran egzanp trè senp, pou m pi konkrè. Dènye atik m sonje m ekri, sa gen nenpòt 7 ou 8 an, sou le Cap Haïtien, pou m di, le Nord en danger, Cap Haïtien an danje, sa k fè w pa, sa yo pa egzanp. Mwen menm, M oblije di l, lè dènye fwa m t al nan Nò avè w, sa gen kèk ane, nou t al fè prezantasyon an, nou gen pou n te dòmi. Mwen m di non m p ap dòmi nan Okap. M pa di sa pou m fè moun Okap pè non. Men m konnen mwen nan yon vil an beton ki an danje, pa gen anyen ki prepare. E si gen yon katastwòf la, m bloke la, M bannann. Donk mwen menm kòm syantifik ki konn ki danje k menase m, lè m nan zòn nan, si m al fè yon bagay, m fè l vit m chape. Mwen m pa di pou m fè ni moun nan Nò pè. Li valab tou pou moun Pòtoprens, li valab pou tout kote nan peyi a, bon ankò plis nan Nò paske sa k ap pase nan Nò a li de pli zan pli pi evidan e dezyèmman nou, mwen m al nan Nò, m al Kap Ayisyen, mwen wè sa k genyen o nivo de lespas. Mwen moun Okap, se nan yon gwo sèkèy yo ye. Men konbyen fwa nou di sa? Konbyen fwa m sonje atik mwen ekri, sa fè 7 ou 8 an pou m di atansyon, men ki bagay ki ta sipoze fèt pou lè katastwòf sa ap vin nan le Nò an jeneral pou yo limite lè dega, pou gen mwens moun ki mouri. Men kiyès ki tande sa? Se menm bagay la lòt espesyalis yo ap di nan domèn nan. Nou bouke di l, nou pale a moun, nou ekri. Men pèsonn pa janm okipe nou. Donk y ap tann pwochen katastwòf la, lè sa w pral wè tout moun. E s on bagay tou m repwoche. E sa k fè lè w ap fè sa, lè w rele m yè aprèmidi pou w fè sa a? M te byen kontan, men an menm tan m di bon. Konbyen fwa n ap fè sa? Sa sèvi a kwa? Lè pa egzanp ou pran sa n ap fè, tout sa syantifik yo ap fè ann Ayiti, ke se swa moun k ap travay nan domèn risk sismik nan peyi a, yo anpil. Tout sa y ap fè kòm volim travay y ap fè, men anfennkont, sa sèvi a kwa? Bon mwen m trè, mwen menm, sa mete m malalèz e sa mete m hors de mwen pou wè ki volim moun k ap travay men yo pa gen okenn otorite pou yo fè anyen lòt ke bay pawòl syantifik la. Men ou genyen de moun ki o pouvwa, ke se pouvwa yo fè yo kado, ke se pouvwa yo pran vre pa lè eleksyon, ke se kado yo fè yo kado l, men ki, bon m di bagay la jan l ye a, ekskize, men ki n'ont rien à foutre. Mwen sa nwi m, Yves. M regrèt si m pale konsa, men sa nwi m. Ou gon ekip moun ki pa bay PAG la anyen pou yo. Alòske gon volim bagay ki ka fèt nan peyi a pou lè tè a ap tranble ankò pou mwens moun mouri. Moun yo souvan bliye ke nou pèdi 12 janvye 2010 plis ke 200 mil moun an kèlke minit. E pawòl sa w ap pote a la, pou m tounen sou sa, li dotan pli enpòtan, m ap gade pa egzanp, menm nan medya yo, se chak fwa evenman sa a rive epi yo fè de twa ti pale apre sa se fini wi. Alòske pawòl jere risk nan peyi a se yon bagay ki ta sipoze ap pale chak jou. Mwen menm youn nan bagay ki te nwi m, M sonje, e m te ekri yon atik sou sa, lè pral, lè t ap gen eleksyon, m sonje an te 2011, prèske 1 an, pa, anviwon 1 an apre 12 janvye 2010, m ap gade tout kandida laprezidans k ap pale, jounalis k ap poze kesyon, m te swiv li anpil, m di m ap gade pou m wè. 1 an apre sa k pase 12 janvye, èske risk natirèl, èske jesyon risk natirèl pa yon bagay ki pral nan pwogram moun ki di yo bezwen vin prezidan yo? Èske jounalis yo pa pral enterese pou mande yo kisa y ap fè kont sa? Nad marinad. Yo pale sou tout bagay, sof sou sa. Alòske, 1 an avan nou sot pèdi 210 mil moun, Pòtoprens kraze nan men nou. Donk yo estime ke sa pa enpòtan. Jiska jodi a l pa enpòtan toujou, paske se ou menm avèk kèk lòt moun dèfwa chak 12 janvye k ap fè ti rapèl. Apre sa se fini, nou la ankò pou 2024. Si antretan, tè a pa tranble nan Gran Nò, si antretan tè a pa tranble ankò nan Lwès, nan Pòtoprens ou ankò lòt kote. Donk nou pote pawòl syantifik la, se vre, nou pote pawòl syantifik la. Pa mwen sèlman k ap pote l, nou anpil k ap pote pawòl la. Nou anpil k ap pote pawòl la. Men, lè n pote pawòl la, ki rezilta? Paske syantifik la gen defwa l about. Lè l ap di yon pawòl toutan, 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 epi pèsonn pa okipe l. Alòske bagay ki pou fèt yo, yo la, nou di yo, nou eksplike yo, nou di. Alòske ou pa bezwen tout lajan sou latè pou fè sa pou n di yo fè yo. Se de bagay senp. Kouman w konprann pa egzanp ann Ayiti, apre 12 janvye 2010, pou jodi a, pou n pa gen nenpòt 2, 3, 4 mil, 5 mil ponpye byen fòme nan peyi a 13 an apre? Kòman w konprann apre 12 janvye 2010 pou nan peyi a pa gen nenpòt 50 kazèn ponpye, pou pa gen nenpòt 50 mil, 100 mil sekouris byen fòme, pou pa gen nenpòt 300, 400, 500 anbilans byen ekipe ki pou pare pou lè peyi a frape pou pote sekou pou gen mwens moun ki mouri? Kòman w konprann 13 an apre, nou gen plizyè palman k pase, pa gen okenn palman ki pale ak moun ki pou di atansyon nou gen yon bezwen la, fò n fè yon lwa sou risk natirèl nan peyi a, kòman pou n jere l, kòman pou chak moun pran responsabilite yo, nad marinad. E sa n ap di la, nou di yo toulèjou, n ap di yo toutan, sa fè dèzane n ap repete menm bagay la, men pèsonn pa janm okipe nou. Mwen nan emisyon lan maten an, mwen se kout gèl sa a. Paske sa w ap fè a la, egzèsis sa a nou fè l chak jou. Nou fè l nan tout peyi a. Nou bay konferans, nou ekri atik, nou fè. Men pèsonn pa janm okipe nou. Donk, gon moman k rive, mwen menm, mesaj prensipal m vle pote maten an moun k ap tande m, Otorite yo pa enterese m paske, bon, m evite sa, di sa m t ap di a, e pa yo ki enterese m. M ap pale a sitwayen yo ann Ayiti k an danje. Pa gen okenn kote yon moun ye ann Ayiti ou pa an danje pa rapò o risk natirèl, prensipalman pa rapò o risk sismik. Donk, sitwayen yo nan peyi a, Se yo menm ki pou deside sa y ap fè a vi yo, sa y ap fè a peyi a. Se yo k pou deside èske y ap kontinye aksepte ke yo ba yo dirijan. Ou ankò si se yo k ap chwazi, èske yo ka pèmèt yo kontinye chwazi nenpòt ki moun kòm dirijan. Paske gon bagay pou moun yo konprann. syantifik mèt ap pale toulejou, pawòl yo a p ap rezoud anyen si pa gen otorite ki pou pran pawòl yo a, ki pou aplike l. Paske sa fè lontan n ap pale. Lontan. E nou anpil k ap pale, k ap pote pawòl la. Men, reyalite a la, anyen pa janm fèt. Alòske gen volim bagay ki ka fèt. Nou gen mwayen pou sa. Nou gen resous imèn pou sa. E lè m ap tande pa egzanp de chif k ap di pou de bagay, oubyen kòb y ap voye pa si, kòb y ap voye pa sa. Paske nou tande yo tou, nou tande radyo. Se de bagay ki te ka rezoud yon volim pwoblèm. Sa fè dèzane n ap di Kap Ayisyen an danje, le Nò an danje. Men konbyen sekouris Leta ayisyen fòme pou Nò, pou lè pral gen katastwòf? Konbyen stòk medikaman dirjans Leta ayisyen mete nan konntenè? Paske nou te fè eksperyans 12 janvye 2010, nou wè gen de moun ke n pa t ka swanye, nou te oblije tann blan vin swanye yo pou nou. Èske jodi a Leta ayisyen 13 an aprè konprann nesesite pou yo stoke de medikaman dirjans, pou yo stoke tout pwodui ke yo pa t gen 12 janvye 2010 yo t ap tann etranje? Èske tout sa yo pa t gen 12 janvye 2010 yo, 13 an aprè, èske yo fon jan yo bay peyi a l pou lè ap gen katastwòf pou peyi a kapab pare tout bon vre pou l reponn, pou limite lè dega? Paske katastwòf yo nou pa ka evite.